Mèsi, mèsi bokou, PM. Opòtinite sa ke w ban mwen maten antanke DG PNH la, pou m ka di de mo sou sitiyasyon ensekirite k ap fè popilasyon pè. M ap di tou senpleman, bandi ki vle fè lalwa, fòk yo konnen deja se dè hors la loi ke yo ye, kèlkeswa aktivite ke y ap eseye fè pou fè moun pè. Wòl lapolis la se pwoteje e sèvi, wòl lapolis la se pran tout dispozisyon pou ke bandi an retwouve l kote l sipoze ye, dèyè bawo, nan prizon. Lapolis la idantifye tout bandi, tout kote bandi ap bay pwoblèm, e lapolis la p ap janm bouke monte operasyon pou n trake yo, anpeche yo ke pou yo simen lapèrèz nan popilasyon an. Se sa k fè, dènyèman, vandredi dènye, nou te monte yon operasyon pou n te trake bandi, krache dife, depi kèk tan ap teworize popilasyon. M ap di n, krache dife, espesifikman, touye pou nou 5 polisye, atake 4 komisarya. Depi 2 mwa, lapolis la kolekte enfòmasyon, monte filature ki fè ke bandi ki rele Manino an, il n'est plus. E se chemen sa a ki trase pou tout lòt bandi k ap fè moun pè. Tout lòt bandi k ap pran pòz ke y ap fè lalwa, lapolis ap rive sou yo. De tout fason, nou prezan. Menas k ap fè yo, nou pran, nou analize yo, nou pran dispozisyon pou ke zòn sa yo sekirize, bandi yo rete nan espas ke yo ye a ofiramezi n ap rive sou yo. Atak k ap fèt sou anba lavil la, menas ki gen sou prizon, menas ki gen sou wout ayewopò, lapolis ap di popilasyon an li la. Yè swa, tout nwit lan, jodi an, tout jounen an, demen, tout semèn nan e rès tan ki rete, bandi yo, nou sou nou. Lapolis lan ap chèche n. Lapolis ap rive sou nou. Men tou, pou n fè l, nou bezwen apui popilasyon an. Apui popilasyon sa a ki vle al travay. Pou timoun al lekòl pwochènman lè lekòl la ouvri. Pou ti machann yo leve al degaje yo nan lari a. Nou se yon peyi ki gen difikilte deja. Donk bandi pa kab tout tan ap annuiye sante nou, ap bay pwoblèm. Lapolis avèk tout fòs ke li genyen ap kolekte enfòmasyon avèk apui popilasyon an, yonn aprè lòt, oubyen tout an menm tan, bandi yo ap jwenn repons ke lapolis la sipoze ba yo. Mèsi. Jisteman, se menm fenomèn, se nan kad fenomèn densekirite ke n ap pale la a. Yè swa, te gen yon machin ki pase nan zòn Dèlma 43. Gen 2 moun ki viktim. Lapolis lan gen premye eleman machin sa a, koulè li, mak li. Malerezman, li pa t gentan gen plak la. Donk, li pran pou nou ranfòse prezans lan pou ke nou evite jan de vyolans sa sou popilasyon an. E m ap pwofite pou mwen retounen sou apèl ke m ap fè sou popilasyon an, a popilasyon an pou nou jwenn kolaborasyon nou. Lapolis la viktim de bandi. Men nou menm tou antanke jounalis, antanke manman, papa k ap viv nan peyi a, nou viktim de fenomèn sa. Ann met tèt ansanm avèk lapolis la. Nou gen yon polis ki angaje. Avèk mwayen ke n genyen, se 25 an, 25 an, 26 an d'eksperyans ke nou genyen, gon sètèn ekspètiz ke n devlope nan domèn sa. Il y a des hauts et des bas. N ap kontinye travay pou ke tout gang k ap bay pwoblèm, Kwadèboukè, Vitelòm, m gon fiksasyon sou Vitelòm. Paske misye ap asasine polisye, l ap asasine. Vitelòm se yon bandi ou ye. Ou pa ka fè tèt ou pase pou yon òm dafè. Lòt nèg ki di y ap rive sou lapolis la, fòs la se nan men l li ye. Kalm, kalm. E avèk apui popilasyon an, n ap rive rezoud oubyen diminye nonb de ka de vyolans sa yo. Tire sou moun, poukisa? Moun ki blese yè yo, kisa yo fè bandi an? Yo gon lòt objektif, men objektif lapolis la se stope yo pou pè a, pou lapolis la pa ka pè. Fò n travay avèk popilasyon an pou ke la peur change de camp. Se bandi an ki pou pè. E m ap raple yon bandi, durée de vie yon bandi, li pa depase 2, 3 zan. Dread Vilmé, grenn sonnen kote yo? Tout mesye sa yo k ap bay dezòd yo, nou pral jwenn mesye sa yo k pase deja. Se sa m pwomèt nou antanke chèf polis. Se travay mwen, e sa m ap fè. Mèsi.